Menm si. Yo. Yo, sa k genyen? On minit m bezwen la, men. Ki on minit la? On minit monchè m bezwen m rele on moun ba, fè rapid monchè. Poze w anpil wi mafya. On minit ou pa ka fè m kado wi. Ki tande frè. May minit baz. Kòman n fè dwòl konsa mesye? May minit papa, fon jan deplase, demake m, demake m. M rive wi baz. Konsa nèg la wè moun nan vin mande m gad je li. A few minutes later. M anvi pase, pase, pase plim pou la. Abalatcha, fanm ka pipi nan lari yo. Si m pa pase plim pou la. Sa k gen la plim poul? Poze frè m. Yo, yon minit m bezwen la plim poul la menm. La m gentan konnen blòd mwen, de m vin la, m pa ka pa jwenn li. Yo, ti fanm m gen la, m bezwen rele l la pou m mande l la menn kòman bagay la ye, paske m t ap tcheke l la menn, m t ap pote kòb ba li, m pa jwenn li la, fò m rele l, m di l sa. Minit la. La menn. Li di, m yon blòd mwen, ou pa ka pa jere m monchè. M pa ka bezwen di m ap radote twòp monchè. Bagay tèt frèt n ap fè. Plim poul. Fini? Non menm ni, oh, bon, ou mande m si m fini. Ou menm apèl m pa ko fè. Se kòmsi m antre nimewo a epi m wè tout non moute, tout bagay moute nèt. Sa k genyen, ou rekonèt Naïka menn? Kot kès la? Oh, men, nimewo a m nik antre, m wè non tou moute sou telefòn ou bagay. Kòman sa? Ah, monchè, yo, wè pwoblèm sa m la. Etènèl. Jezi. Oh. Sa ki la? Kòman nimewo a mwen sou telefòn ou an? Nimewo madanm ou menn? Oh, men telefòn nan bay manti, men telefòn ou, telefòn ou, dayè telefòn ou pou ou la kounya, esplikasyon m ap bezwen. Wè depi w pa ban m esplikasyon an la, m ap tou la frè. Kòman sa? Esplikasyon m bezwen ban mwen sèlman. Naïka isi. Eh! Kòman nan lò? Kòman? Lè m sou telefòn, e w ap pase m nan betiz sou la menn. Ah, ou pa ta believe that? Kòman sè w la? Wi sè m li ye menn. E kòman ak sè m nan? Gade kaka. Sè w? Wi. Ou bra la frè. Sè w.